Okay se pa kote pou moun ale non. Poukisa? M rive Okay, m wè tout moun do touni. Se mwen k fè yo kado yon degrenn mayo pou yo mete. Moun Okay pase krèm anpil wi. M kanpe nan mitan 10 moun Okay, se tankou se nan yon bwat kreyon koulè m al antre. Lè w wè nèg Okay ap benyen, se tankou se lè y ap lave kapèt. Anpil kout bwòs wi. Nenpòt 2 doum dlo konn pase nan yon sèl zòtèy wi. Sa k pi mal la, moun Okay pa konn kòb. M achte poud 250 goud nan 500 goud, machann nan remèt mwen 1000 goud wi. M al lòt bò a ak yon gwo pano solèy. Rete m rete m wè moun yo tonbe pase mòp sou li, yo pran l pou seramik wi. Nèg Okay yo konn pran lari ak tout bokit mòtye yo nan men yo epi 2 ti wèl dè pòch pantalon yo. Ou konn kanpe bò kote yo, ou bezwen deplase ou pa kapab non. Yo gentan simante pye yo atè a wi. Sa m fè gen la maten an? Lòt bò a se pa kote solèy renmen leve non. Gon lè solèy la te fon ti leve, tout moun tonbe kriye, yo panse se lafen dimond ki rive. Lòt bò a prèske tounen yon dezè, yon sèl kay la k genyen pou tout moun nan vil la dòmi, depi laswè tout moun antre, nan demen maten yo konn jwenn nenpòt 5 moun mouri toufe. Kote pou wè Okay gen mizè, se lè yon legliz ap bay manje, rete pastè a rete li wè anndan an chaje bòkò, epi yo tout chita devan. Baba!